M pa konn si se yon tantativ kidnapin yo t ap eseye fè. Men menm antanke sèvitè de Dye, m ap di chak grenn moun toujou ap pale, swa de polisye, m p ap rele moun bandi menm. M p ap rele moun kidnapè. Paske gen de moun, se kondisyon peyi an ki fè l tonbe nan sa l tonbe la yo. Se paske Leta pa fokis sou jenès la vre. Gon ekip senatè, gon ekip depite, yo pa itil anyen. Si tout moun, m te toujou di sa, si yon moun pa kenbe zam ann Ayiti, se Bondye ki kenbe w. Ou konprann? Si yon moun pa mache touye moun, se Bondye ki bon, paske gon fristrasyon k ap degaje, gon pòsyon moun k ap byen pase, gon pòsyon moun k ap mal pase. Se nòmal pou to bandi an elve. Talè a pandan m nan Dèlma 52 a, m pake machin mwen, gon lòt zuzu ki de koulè gri sann ki kòmanse pran BB 83, m pa bezwen bay tout plak la. M jis, yo, m wè yo kanpe, ou konprann, yo start machin yo, epi y ap bay machin mwen an kontwòl. Men rive, m rive, machin mwen pakin la. M just ale, m kite yo. Yo ale, yo kole bò kot machin mwen, parèt m gentan antre kote m pral antre a. Epi Bondye fè m bliye lisans lan, m retounen. Lè m retounen, m wè yo kase machin nan. Paske mwen menm pou jis kounye a m ap di la poko, pou, e pa move moun ki genyen. M konnen m ap batay kont dyab e dyab li pa renmen m nan nenpòt nivo l te ka ye a. E mwen m ap avanse dans le nom de Jésus Christ. Whatever sa k te ka pèdi. M pèdi anpil bagay nan machin nan. M pèdi yon Sony A7 III ki gen yon lens Zeiss ladan l, avèk yon stabilizè Ronin. M pèdi yon lòt G-Master, yon lens G-Master. M pa bezwen bay ki vo yo. M pèdi yon MacBook. Sa k enpòtan pou mwen, se òdinatè a. Non pa paske valè l, men sa k sou li yo san pri. Paske m gen plizyè jou chout. M gen videyo m ta pral sòti vandredi, si Dye ve la, pou 14 fevriye a. M gen yon videyo m pral sòti, m gen videyo lòt moun, m gen mizik mwen ki gen pou sòti ki rete sou laptop la. Mesye, m pa ka di nou sa n ap fè a, nou byen fè l. Men m konnen, omwen nou gen yon ti pò de sansiblite, nou gen yon ti pò de konsyans. Mwen menm se sèvitè Bondye. Nou ka wè zèv mwen sou rezo sosyo. Nou ka wè sa m ap fè sou rezo sosyo. Mwen menm m la pou m denonse sa gouvènman, tout sa k dwòl k ap menm ap pase anndan legliz antanke moun k ap batay. Men mesye, m panse ke m tou fè yon apèl avè nou. Mesye, Jezi renmen nou. Mwen menm, m te konn pran afè moun tou, li pa t janm itil mwen anyen. Menm sa w fè a, l ap retounen devan w. Moun yo rele l kama, men m rele l la justice de Dieu. Men se sèlman menm mwen ka leve. Mwen pa pral fè ni depozisyon lapolis. Oke, vit la kraze a, m ap reranje l, m ap remete yon lòt vit. Men m ap di nou, mesye, se sèvitè Bondye m ye. On moun ou ka wè, ou gen dwa chwazi ironize. Menm Jezi Kris ap batay pou mwen. Men laptop la, silvouplè, pote l retounen pou mwen. Frè m, zanmi m. M ap di w sa, m pran syèl lan temwen. Pote laptop la pou sa. M poko ka mouri. Paske m gon misyon. M gon misyon. E whatever sa k ka rive. E m p ap fristre, m p ap kite peyi a. Paske m gen mwayen pou m pa janm met pye m ann Ayiti legalman ankò. M gen mwayen. Men mwen menm, peyi a, e pa tout moun ki oblije kouri pou li. E pa mwen k pral kouri pou peyi a. E pa kote m prale a k pral beni m, men se mwen k pou beni kote m prale, kote m ye a la. Enben, whatever sa l ye a, mesye, m fè apèl la. Pataje videyo a. Konsène yo a jwenn li, paske mwen antanke jèn k ap milite, m gon yon ti MacBook 2019 ki la, men m rele l ti piti whatever nan dènye ane a e ti piti yo ye paske devan Jezi Kri m nan tout bagay piti. M pa ka kòmsi ap fè efò, m gen mizik mwen, m gen tout bagay sou li, nou just rete n ap swiv. M pa konnen nou sat machin nan, m pa konn ki tantativ nou te gen fè si n te anvi pran m, men m pa di nou se dènye moun nou t ap kidnape, m pa di nou se dènye bagay. Men sèl sa m ap jis di nou, se Jezi Kris. E li menm ki gen kontwòl tout bagay. Bondye beni nou, m fè mesaj la pase frè m. Mwen gen yon ti videyo m ap sòti vandredi. M ap kite nimewo WhatsApp mwen. Jis ekri m pou m ka toujou anonse. Pwa lafwa m ap Pwa lafwa m ap di moun yo videyo ap sòti paske nou pran tout kamera tout. Si ou vle fè m rejwenn laptop la. Nou mèt ekri m. N ap pale.